Plus qu'un divertissement, La sorcière d'un foyer est un grand film, un grand film qui vous apprendra que les sorcières existent, qu'elles sont bel et bien parmi nous, qu'elles peuvent être une amie, une sœur. Talè w pral konnen. Oh! Jessica, si w pa koupab, ou mèt tire m. Jessica, kote w jwenn zam sa a nan kay la? Ou kote di men nan makèt la w ta prale? Fèk al lakay ou ti pa bon. Poukisa nou pa janm vle kite pitit fi moun an repo? Kenbe sa nan men w toujou. Grande projection samedi 12 mai 2018 à partir de 6 heures PM à Sunshine Hotel à Clercine, sur la route de Tabarre, bò bato a. Venez en foule pour assister à cette merveille. Oui, admission 250 gourdes adultes, 100 gourdes enfants. Men sponsor ofisyèl pwojeksyon sa, Sunshine Hotel, Wilmix Production, Pachou Publicité, Télé Créole, Père Juste Custom Service, Mass Vocal Production, Mediatext, Gravo Sign, Trophy Sign et Izaza. Pa rate okazyon sa, randevou a kase nan Sunshine Hotel, venez en foule, paske plas yo limite. Depi se bon bagay k ap fèt, jenès ayisyèn ap travay, m toujou sipòte. La sorcière des foyers, yon fim ke yon gwoup jèn fè, Wilmix Production fè. Vin swiv fim nan, vin gade fim nan, m ap envite tout moun al sipòte, al ankadre tout jèn talan sa yo. Olivier Martelly andòse l.